Non sèlman ou vèmin, pou w te ka rantre kay kolon kote w ye a, ou te oblije abandone idantite w. Epi ki idantite tou? Ou te toujou fake. Ou sonje depi kilè m rele w fake nan boul figi w? Nan pwogram Le Guet Doré a. Jou sa w te vin anmède bouda m, e m te manke plen djòl ou a souflèt. Depi jou sa w rayi m. Men anvan sa, ou te konn vin mache pwomennen nan magazen m t ap travay Petyonvil lan, ap koze tankou si m ta di w t ap file m, ap mande m pou m nan videyo, ou kon yon moun ki te gen espwa kon yon jou m t ap plimen w. Cheri gon grenn fanm sou latè ki ka plimen m li rele Rihanna e li fèk akouche. So bitch you could never. Epi dayè m te kwè se fanm ou renmen kounya. Ou pa fèk marye ak youn la, ki pwoblèm ou? W ap anmède sante m toujou. Ou menm, ou kwè nan devan w ak lajan manman w pou kenbe gason. Paske talan pa w se fè chawony epi achte moun epi w panse w ap epate lagalri. Mwen menm mwen ofri yon moun yon eksperyans ki ka chanje lavi l. Nou p ap janm menm moun. Mwen raple w, m pa pran nèg nan men w, yo fout kite w. Donk tanpri kounye a sispann anmède bouda manman w, paske m pa krabè w e m pa konn desann pantalèt ou. Donk, jodi a mwen vin pale nou de yon sitiyasyon asèlman m ap viv nan men jèn fi ki rele Niska Garout la, alyas Kanich, e, padon wi, e Kanis. M konnen w do rat kale. Ou pral vin di se pa ou menm paske w pa janm itilize nimewo pèsonèl pa w, se toujou fo nimewo ke w ekri. Antouka, m gen tout nimewo yo, tout mesaj ou voye pou mwen yo depi mwad mas poutèt on gason. Ou tèlman asele ni mwen menm, ni mesye a, m oblije mete l chita pou l fè m eksplikasyon sou tout degre relasyon ke nou te genyen an, pou m te ka konprann ki obsesyon ke w te genyen. Bagay ke m pa janm fè paske vi prive moun pa gade m, sof lè li atenn mwen, tankou nan ka pa w la.